Paske Bondye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl Pitit li a pou yo. Tout moun ki va mete konfyans yo nan Jezi Kris p ap pèdi lavi yo. Okontrè, yo gen lavi ki p ap janm fini an. Bondye pa voye Pitit li a sou latè pou kondannen lèzòm, men pito pou l te kapab delivre yo. Se pawòl Bondye vivan. Nou di Bondye mèsi. Ankò, se frè nou dan le Senyè, se pwofèt Robens. Jodi a se 28 septanm 2014. E jodi a se dimanch. E se sa ki nan kè mwen pou m fè pou jodi dimanch lan. Nou sot li ke Bondye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl pitit li a pou yo. Mwen menm mwen ladan l tou, k ap pale nan enterè Jezi Kris, nan enterè wayòm Bondye an. Amèn. Li di konsa ke tout moun ki mete konfyans yo nan Jezi Kris, yo p ap pèdi lavi yo. Okontrè, yo va viv pou tout tan. Pa panse ke viv pou tout tan an, ou p ap mouri. Pou w kapab viv pou tout tan, fòk kò a mouri, fòk kò a tonbe, fòk tanp lan tonbe. Amèn. Viv pou tout tan, se pati andedan w, pati espirityèl ki nan ou menm lan. Nou di, legliz, Bondye beni w. E a ou menm tou ki pitit deyò Bondye, ou poko nan men Bondye, Bondye va fè de grandes choses nan lavi w, Bondye beni w. Fòk mwen pale avèk nou toulède, pitit andedan kay avèk pitit deyò yo. E tout sa ke m ap di w, mwen sèlman kapab pwodui verite, rezon, paske papa m, Jewova Rafa, Jewova Jire, Jewova Elohim, Jewova El Shaddai, li sèlman genyen laverite nan li menm. Pa bliye mwen di w konsa, ou va gen lavi pou tout tan, se pa kò a k ap benefisye sa. Ok? Se pati espirityèl ki nan ou menm lan. Men ki lè ke ou vin gen pati espirityèl sa? Se lè ke ou vin fè yon sèl avèk Jezi Kris. Se lè ke ou sispann viv nan peche, ou vini nan wayòm Bondye an. Ok? Men kòman pou fè sa? Ou sipoze batize. Menm jan an, lè ke nou wè Jezi Kris te vini nan rivyè kote Jan Batis t ap batize an, li vini, li montre nou, li fè sa, se konsa sa te dwe pase. Li vini pou l vin montre nou kisa pou nou fè. Amèn. Li vin montre nou kisa pou nou fè, kòman pou nou sèvi Bondye. Legliz, Bondye beni w. A ou menm ki poko pitit, ki nan men Bondye, Bondye beni w tou. Li vini, li plonje anba dlo a, kisa ke li fè? Li plonje nan dlo a, li antere tout peche, ok, li antere tout peche nou yo, e lè ke li sòti anba dlo a, li vin yon nouvo ne. Men Jezi Kris pa t bezwen fè sa. Ok? Jezi Kris pa t genyen okenn peche nan li menm. Men senpleman li vin montre nou. Pa bliye Jan Batis, se Jezi Kris menm ki te voye Jan Batis sou latè. Jan Batis te vin fè yon travay ekstraòdinè. Jan Batis te vin lave moun yo. Jan Batis te vin trase wout la. Jan Batis te vin fè wout la byen jis. Poukisa? Pou yon gwo wa ki t ap vini sou latè. Apre 400 zan de silans, Bondye voye Jan Batis, se te li menm ki te premye pwofèt apre 400 zan de silans. 400 zan, Bondye pa pale avèk nou menm sou latè. Poukisa l te fè sa? Mwen pa konnen. Gen anpil bagay ke Bondye di m fè avè m, mwen pa chèche konnen siyifikasyon yo. Rezon, paske Bondye se mistè dè mistè. Ok? Jan Batis vini, li vin fè wout la byen dwat, byen pwòp, byen jis pou Sovè nou an. Ok? Se Jezi Kris ki te la depi nan premye kòmansman, depi avan menm le kòmansman, Jezi Kris te gentan la. Se li menm ki te avan tout bagay. Bondye se kòm yon souf ke li ye. Se sa ke Bondye di m mwen menm se sa pou m di ou. Bondye se kòm yon souf li ye. Ou pap kapab wè Bondye. Ou pap kapab touche Bondye. Ok? Se sak fè li voye sèl pitit li a pou nou kapab genyen lavi. Ok? An nou kontinye. E vèsè sa ke mwen sot li a, se Jan chapit 3, vèsè 16 a vèsè 17. Nou di Bondye beni w ankò, ou menm ki fè yon sèl avèk chanèl mwen yo. Bondye pap sispann lage benediksyon sou ou. Sa ke mwen di a, li sòti nan kè m, li pa sòti nan bouch mwen. Bondye pap sispann beni w. Ou menm ki deside pou kite fènwa pou vin nan limyè a, pitit pitit ou va benefisye bèl mouvman sa ke ou fè a. E syèl la va ekri non ou nan liv lavi an. Bondye beni w. An nou fon pase jodi a nan Jan chapit 3 vèsè 3 a 5. Rezon k fè mwen pase nan vèsè sa, se paske yè mwen te genyen yon pouse pou m te pale avèk Bondye. Mwen di Bondye konsa ke mwen vle fè yon bagay. Mwen vle fè yon lòt videyo. Paske mwen wè genyen anpil moun k ap branche, k ap fè yon sèl avèk chanèl Pwofèt Robens lan. Ok? E mwen di Bondye konsa, li va ban mwen yon bagay pou mwen fè, li va mete nan mwen menm yon bagay pou mwen fè, oubyen li va itilize mwen jan ke li vle. Sa te rete la. Nan aswè genyen yon sè legliz ki rele mwen. Depi avan li kòmanse pale, li di m kisa m ap fè la, èske mwen okipe? Mwen di l wi mwen okipe. Li di ebyen oke, lè ou fini fè sa w ap fè a, wa va rele m oubyen li menm li va rele m. Sa te fini la. Lè ke sè a vin rele mwen, li di mwen konsa ke, Kisa pou li fè pou l kapab resevwa Sentespri? Paske nan ansèyman ke mwen fè yo, nan pawòl ke m pale pou Bondye, pou legliz li, mwen toujou di moun yo konsa, mwen toujou di a legliz, batèm dlo a pa sifi pou yo. Batèm dlo a se kò a li lave sèlman. Batèm dlo a se yon travay de flèch ke li ye. Se sa ke dlo a ye. Ou antere peche, men annapre, andedan ou, eleman ki andedan ou yo, m ap pale de nanm e espri. Fòk yo batize tou. Ok? Li mande m kisa pou li fè, paske li tande nan radyo menm bagay ke mwen te konn di l yo. Mwen p ap bay tèt mwen glwa, paske tout glwa e lwanj se pou Jezi Kris. Ok? Li di konsa ke se nan radyo li t ap tande, li tande menm jan de bagay ke m konn di l yo, kounye a la, li vrèman vle pran sa serye. Ok! Mwen te kòmanse pale avè l, e se sa k fè mwen vini la nan vèsè sa ke nou pral diskite an. Tanpri legliz, tanpri ou menm ki poko resevwa Bondye nan lavi ou, ou menm ki poko fè lapè avèk Jezi Kris, pa gade lè a, lè ou tande mwen menm k ap pale. Paske gen anpil bagay m ap di ou, mesaj sa yo poko janm preche. Anpil bagay mwen gen pou m di ou, ou poko janm tande yo deja, rezon, paske ou potko janm wè m deja. Ou potko janm tande m deja. Mwen menm se youn ki fè yon ve avèk Bondye. Mwen di, Senyè, si ke mwen pa kapab pale selon ou menm, si m pa kapab pale avèk espri ou, avèk kado sa, on kado ke nou pa kapab peye pou li, on kado ke nou pa t posede, se yon kado ke li ye, se yon kado ke ou pa kapab peye pou li an retou, ou pa kapab di, ok, dèske m genyen kado a, mwen vle peye pou li. Se yon kado li ye. Men kòman pou resevwa kado sa? An nou ale nan Jan, chapit 3, vèsè 3. Nou va wè si ke nou pral kontinye. Ok. Kite m li an kreyòl. E m te mande Bondye pou l ban mwen plis entèlijans an kreyòl. Paske tout etid ke mwen fè yo, se an anglè ke mwen fè yo. E kounye a la, m ap eseye fè anpil bèl bagay nan lang Jean Jacques Dessalines nan. Depi m di lang Jean Jacques Dessalines nan, nou wè mwen menm se yon vrè Ayisyen. Mwen fyè dèske mwen Ayisyen. Oh yes, mwen fyè. Tout kote m pase, Bondye toujou fè m sèl ti nèg nwa e sèl Ayisyen tou. Nan anpil travay ke mwen pase. Bondye beni w. E m ap tou di nou tou, pèp mwen an, pèp Levi a, twazyèm pitit Jakòb lan, fè anpil efò pou nou kapab aprann anglè. Pa sèlman rete nan fransè, se sa ki vini pou m di nou, mwen di nou. Rezon k fè m di nou sa, ou fè tout vi w w ap pale fransè. Kounye a la, nan lavi ou, nan fiti w, Bondye deside pou l fè w vini nan peyi Amerika, Ozetazini. Men kisa w pral fè kounye a la? Ou pral rekòmanse yon lang a zewo. Pandan ou Ayiti an, se yon pwofesi m ap pase pou nou tout. Tande l e aplike l nan lavi w. Aprann pale anglè. Li pi fasil pou ou pou w vini nan peyi Etazini tanke pou w ale abite an Frans oubyen Kanada. Aprann anglè. Aprann anpil anglè. Aprann anglè lè ke ou vini isit, ou pap tèlman mare, men lè ke ou pa konnen okenn anglè, ou vin pile isit, ou vin rekòmanse ankò. Ou vin parèt kòm yon etranje. Ok? Men si ke ou aprann anglè, Lè w vini isit, ou pap tèlman mare. Mwen menm, depi lè m te Ayiti, depi lè m timoun, m te konn ale nan dwàn ap pale avèk blan yo. Yo konn voye mwen al achte bagay pou yo nan makèt. Mwen menm, se yon vrè nèg Nò ke mwen ye. Oh yes! E mwen sòti kote ki te bay premye dam de la Repiblik Dayiti. E fòk mwen pale yon fason tou pou m voye nou nan istwa peyi nou. Rezon paske nou gen yon istwa okenn lòt peyi nan mond lan pa genyen l, istwa peyi Dayiti a. Ayiti cheri nou an. Ok? Se yon peyi ke mwen renmen anpil, men Bondye voye m kounya bay peyi a levanjil. Levanjil pa m lan rele yon levanjil san fwontyè. Yon levanjil san limit. Yon levanjil selon le Sentespri de Jezi Kris. Nou prale nan Jan chapit 3. Ok. Jezi reponn Nikodèm, li di l konsa, Sa m ap di ou a la a, se vre wi, Pèsòn pa kapab wè peyi kote Bondye wa a. Ok? Si li pa fèt yon dezyèm fwa. Jezi di Nikodèm pa gen okenn moun, oubyen w kapab di pèsòn pa kapab rantre nan peyi kote Bondye wa a, si ke moun sa pa fèt yon dezyèm fwa ankò. Fòk li fèt yon dezyèm fwa. Rezon k fè Jezi Kris di yon dezyèm fwa, lè ke nou sòti nan vant manman nou, Ok, aprè 9 mwa oubyen ou kapab di aprè 7 mwa, Bondye ap fòme w andedan manman w nan yon lavi ke ou pa konnen, kote tout sa ou resevwa se nan yon branch trip, ok, ki konekte nan manman ou, Bondye ap pran swen ou la, ou kapab di nan yon labou, paske ou wè kote lè ke ti bebe sa sòti andedan vant manman l, kòman ke yo plwaye li, yo chofe li, ok, yo ale benyen ti pitit sa. Ok, nou wè kòman bagay yo ye. Jezi Kris di a Nikodèm, sa ke l ap di Nikodèm lan, se vre wi, pèsòn pa kapab rantre nan peyi kote Bondye wa, si li pa fèt yon dezyèm fwa. Bondye beni w. Sa vle di ke Jezi Kris te vini, li plonje anba dlo a, ok, li plonje anba dlo a, li antere peche pou nou. Li deside, li di konsa, men kòman pou nou fè l. Se wout la li te vin trase pou nou. Ok? Li plonje anba dlo a, tout peche yo mouri. Lè li sòti, kounye a la, kò a pwòp. Kò a pwòp kounye a, kò a pa gen peche, kounye a li resevwa Sentespri. Enben se menm jan avèk nou menm. Aprè Jezi Kris te fin batize, syèl la te louvri, Sentespri te desann tankou yon toutrèl sou Jezi Kris. E Sentespri te rete nan Jezi Kris pou tout tan, rezon paske Jezi Kris te toujou ap pale lapawòl. Li te toujou ap anseye lapawòl. Lapawòl ki se lavi. Ok? Ki se lavi. Eben ou menm ki resevwa batèm dlo an, ou poko fini! Gen anpil moun ki resevwa batèm dlo a ki prale peri. Rezon paske yo pa konprann ekriti ki nan Bib lan. Se yon liv sipènatirèl. Liv de linivè. Se sa ke mwen rele Bib lan. Bib lan se lide Bondye. Ok? Se lide Bondye. Se panse Bondye. Bay liv la non pa w. Bay Bib la non pa ou. Se panse Bondye ki envizib lan. Yon envizib, yon souf ki vin tounen yon kò, yon tanp. Mwen menm, se yon souf, wi, mwen sòti. Bondye beni w. Ou menm ki poko resevwa Jezi Kris, mwen di w kounye a la kisa pou fè. Jezi Kris vini li fè l. Jezi Kris vini li fè l. Ok, Jezi Kris vini li fè li. Lè ke ou fin batize, kounye a la, Bondye te fè ou yon pwomès. Bondye te sere yon kado pou ou. Men ou pap benefisye kado sa a, pazavan ke ou fè bèl aksyon sa. Pazavan ke ou mete pye ou sou peche. Pa avan ke ou deside pou al batay avèk peche. Pa avan ke ou kite fènwa pou vini nan limyè an. Pa avan ke ou vin yon nouvo ne. Pa avan ke ou vin refèt ankò. Jezi Kris di fòk ou fèt yon dezyèm fwa pou kapab rantre ki kote nan wayòm Bondye a. Ok? Annapre, Jezi re. Ok, Nikodèm di li, Ki jan yon nonm ki fin granmoun ka fèt yon dezyèm fwa? Nikodèm pa t konprann. Li pa ka tounen nan vant manman l pou l fèt yon lòt fwa ankò. Se sa Nikodèm panse. Se sa Nikodèm panse. Li panse ke se pou kwaze men w, pou w tounen piti ankò, pou w rantre anndan vant manman w. E poutan se pa nan stil sa a Jezi Kris t ap pale avèk Nikodèm. Pou w fèt yon lòt fwa ankò, ou sipoze fèt de dlo e espri. Kisa dlo a fè? Mwen te di nou sa deja, li lave kò a, ou leve kont peche, peche k ap mennen w kote Satan li ye pou tout tan nan lanfè. Peche se Satan. Satan se lanfè. M ap di w, Bondye beni w. Peche se Satan, Satan egal lanfè pou letènite. Jezi Kris se fèt yon lòt fwa ankò. Jezi Kris se lavi etènèl la. Jezi Kris se resevwa kado Bondye pwomèt ou an. Bondye beni w. Nou wè ke Nikodèm pa t kapab konprann fason Jezi Kris t ap pale avèk li a. Men kisa Jezi Kris te di li? Kisa Jezi Kris te di Nikodèm? Paske Nikodèm vini rankontre avèk Jezi nan fènwa. Konvèsasyon an te fèt pandan l te jou. Nikodèm te gen yon travay espesyal li ta pral fè nan rankont sa. Bondye te vle Nikodèm lave. Bondye te vle Nikodèm pirifye. Bondye te vle Nikodèm jistifye. Bondye te vle Nikodèm sanntifye. Men la nou wè Nikodèm pèdi la. Men Nikodèm entèlijan. Pami tout chèf jwif yo, pami tout farizyen yo, Nikodèm veye sekrèman l al fè rankont avèk gran wa, wa jwif la, wa jwif yo, wa Wobens lan, wa pa ou an. Fyè de tèt ou pou di wa, apre sa di non w. Paske ou se yon fiti pitit Bondye. Ok? Bondye beni w. Nan vèsè 5 lan, nou wè kote Jezi Kris reponn Nikodèm. Li di Nikodèm konsa, sa m ap di ou a, se vre wi. Pèsòn pa ka antre nan peyi kote Bondye wa a, si li pa fèt nan dlo ak nan Sentespri. Si li pa fèt nan dlo, Jezi Kris te plonje ladan l lan, kò a vin chanje, kò a pa pote peche ankò, e nan Sentespri. Sentespri a, se lè ke syèl la te louvri an, Sentespri te vini sou Jezi Kris. Lè ke ou batize, ou rete lwen peche, ou rayi peche, ou deside pou resevwa kado sipriz Bondye sere pou ou an. Se lè sa Sentespri vini nan ou menm. Paske ou gen nanm lan kounya la, fòk nanm lan refèt tou. Bondye beni w. Fòk ke nanm lan andedan w. Pa bliye, kò a pote nanm lan. Kò a chèf nanm lan. Se nanm lan ki te fè rebelyon nan jaden Dedenn nan. Ok? Se te nanm lan. Fòk ke nanm lan ki andedan w lan batize tou. Men kòman nanm lan pral fè batize? Kò pa kapab batize nanm. Lòm pa kapab batize nanm. Men fòk ke nanm lan batize. Tout batay ki genyen deyò a, se pou nanm lan. Wayòm Bondye, wayòm Satan, se nanm. Se yon kesyon de nanm. Nanm lan kapab fè de wout. Lè ke kò a tonbe, nanm lan kounye a la, li pou kont li. Selon ke jan ke ou te konn viv sou latè, nanm lan kounye a va benefisye tout bagay sa yo. Ou te konn fè byen, nanm lan pral viv byen. Nanm lan va gen lavi ki p ap janm fini an. Men si ke se mal sèlman moun sa te konn fè, li pa t konn fè byen bò isi a la pou l rekonpanse byen anlè, sa k pral pase nanm lan? Tout moun deja konn sa. Olye ke ou chwazi Jezi Kris, ou chwazi Satan. M te di w peche se Satan. Satan se lanfè. Moun ki chwazi Jezi Kris yo, yo va genyen lavi ki p ap janm fini an. Men moun ki chwazi pou mache avèk Satan pou yo kapab posede bèl bagay, ebyen, ou deja konn sa k pral pase w. Men, panse de sa, li pa two ta. Li pa janm two ta. Pandan ke w ap viv lan la, tout tan ke ou gen souf la nan ou menm, li pa two ta. Se yon travay ke w ap fè pou nanm lan. Lè ke kò a pa la ankò, nanm lan avèk kò a fè yon sèl. Sentespri se yon kado ke li ye. Sentespri ou pa sèlman fèt di konsa ke ou pral genyen Sentespri. Sentespri pa yon bagay ke ou posede. Sentespri pa yon bagay ke ou kapab achte. Sentespri pa yon bagay ke ou kapab al prete. Sentespri se yon kado. Yon kado ki sòti bò kote Bondye. Mwen di ou kòman pou resevwa Sentespri. Fòk ou deside pou mache avèk Jezi Kris. Tout bon pou resevwa Sentespri. Menm jan avè m. Avan m te vin fè sa m ap fè an la, mwen te konn viv nan peche. Men Bondye konnen kòman l te fè m. Men sèlman lè w pa konn kiyès ou ye, Satan boulvèse w. Movèzespri yo boulvèse w. Lè m di Satan boulvèse w la, se movèzespri li yo k ap kontinye travay Satan. Yo te konn vire m tounen m. Men, Bondye konnen kiyès li te fè m ye. Ebyen, mwen te toujou kanpe, mwen lite avèk yo. Ebyen, men mwen. Bondye fè m tou make nan tout pitit manman m e papa m. Tou make! M pa la pou m voye w nan lanfè. Mwen la pou m di w kisa ki genyen nan lanfè. Mwen la pou m di w kisa ki lanfè. Oke? Ou pa vle al nan lanfè an verite. Ou pral mande lanmò, kouto a pral di konsa, wetire kò ou sou mwen. Ok? Ou pral vle pou mouri, men lanmò a pap vini non. Se pandan ke ou la, ou gen souf la, pou prevante sa. Pou elimine sa. Ok? fè pa, se yon sèl pa li ye, pa di konsa ma gen tan. Nan di ke wa gen tan, gen yon bagay ki rele mesye lanmò. Ou gen jodi a, ou gen segonn sa, fè l konte pou Jezi Kris. Ou pap pèdi sa. Ou pap pèdi sa, fè l konte pou Jezi Kris. Pa di wa gen tan. Pandan ke ou devan asanble a la, pandan ke pastè a fè apèl la, apwoche, mete non ou nan lis moun ki pral batize yo. Ou pran plezi ase. Kò a pran anpil plezi. Men konnya, bay rès la pou Bondye. Ou konn chante, men konbyen fwa ou chante pou Bondye? Ou chante pou lòm. Men konbyen fwa ou chante pou Bondye? Konbyen fwa ou fè yon travay pou Bondye? Pou Sovè a, an? Jezi Kris. Nou pral wè kote Jezi Kris kontinye pale avèk Nikodèm. Se te yon gwo chèf jwif ke l te ye, se te yonn nan Farizyen yo. Ok? Nan vèsè 6 la, nou wè kote Jezi Kris di Nikodèm konsa, Lachè sòti nan lachè. Ok? Lachè sòti nan lachè. M pa wè sa pou w pa konprann nan. Kò oubyen ou kapab di kò sòti nan kò. Ok? Ti lespri, atansyon la, ou pa kapab di lespri san ke ou pa konprann sa ke w ap di. Ti lespri sòti nan gwo lespri Bondye. Yo pa ekri menm jan? Se sa pou nou konprann nan, nan Bib lan. Moun ki ekri Bib yo, yo enspire pa Bondye. Ti lespri sòti nan Lespri Bondye, ki se Sentespri. Li di w konsa ke lachè sòti nan lachè. Ti lespri sòti nan Lespri Bondye. Bib kreyòl la fè yon trè bèl travay la, paske se pa sa li di l nan lòt bib yo, men jan ke bib kreyòl la di li an, li pi dous toujou. Dous pi dous. Ok. Ok. Lachè sòti nan lachè, lespri sòti nan Lespri Bondye. Lespri ke ou genyen an, espri ke ou genyen an, li sòti nan Lespri Bondye. Pa bliye mwen di nou Sentespri se kiyès li ye, Sentespri se yon kado. Nou te pèdi Sentespri nan jaden Edenn nan, Adan, ras pwospriyete Adan e Èv te pèdi Sentespri, jis yo te arive bay Sentespri do, y ale fè wout yo, y ale viv pou kont yo. Yo te kite Sentespri dèyè, paske yo te chwazi Satan, yo kite Sentespri, yo ale viv pou kont yo. Yo t al rankontre avèk fanmi Satan te gentan genyen sou latè. Bondye beni w. Kounye a la a, dèske se konsa bagay la pase, Bondye di men fò m gen pèp mwen pou adore m, pou ban m glwa. Ebyen, ebyen, li te chwazi yon nonm ki rele Abram. Ebyen, men mwen. Ou va wè mwen sòti nan ras pwospriyete Abraram lan. Oh yes! Men lontan, avan m te vin jwenn Bondye, mwen te sòti nan ras pwospriyete Adan e Èv lan. Kounye a, mwen kite moun sa yo ki te vire do yo bay Bondye, mwen ap mache avèk desandan Jakòb la. Ok? This is it. Se konsa l ye, m pa ka pa di yon mo anglè, fò m di l kanmenm, menm nan this is it m ap pale kreyòl. Hein? Se konsa l ye. Ou menm k ap viv nan lemonn, Labib rele nou moun lòt nasyon yo. Rezon, paske w ap viv selon ou menm, w ap viv sèlman se kò avèk nanm ki pa gen espri nan ou menm. Atansyon! Pinga w di konsa ke ou genyen Sentespri nan ou menm si se nan lemonn ke w ap viv. Si ke ou se yon moun ki renmen anbyans. Si ke ou renmen plezi. Ou pa kapab di konsa ou gen Sentespri, paske Jezi Kris fenk di nou la. Kisa pou nou fè? Li di konsa, lachè sòti nan lachè. Lespri, ti lespri ki nan nou menm lan, sòti nan Lespri Bondye. Ok? Bondye beni w. Sa pou fè, tout tan ke ou pa batize nan dlo a, pa batize nan pisin ke m ap di w. Ale batize nan yon rivyè oubyen nan yon lanmè. Apre sa, kontinye viv byen. Pa kontinye viv nan peche. Viv nan yon lòt vi paske ou se yon lòt moun. Lè ke ou fin fè sa, Bondye ap kalkile w. L ap wè èske ou bay peche yo do. Menm peche ke ou te antere yo, ou te antere yo, pa detere yo. Kite yo dèyè, viv nan yon lòt vi. Ok? Rayi peche, pa viv selon ou menm ankò, paske ou pa kapab viv selon ou menm. Lè w viv selon ou menm, Sentespri pa nan lavi w. Videyo a long, men tande l, tanpri. Bondye va fè de grann choz nan lavi ou, pou nanm lan ke w ap viv. Ok? Kite peche dèyè, kite plezi dèyè. Wi, ou kapab pran plezi, ou gen dwa ale nan legliz, w al chante pou Bondye, sa se plezi l ye. Ou gen dwa sòti deyò a, w al pale avèk moun ki poko gen limyè yo. Sa se lè ke ou sòti nan fènwa, ou vini nan limyè a. Ok? Kounye a se ou menm kounye a la a ki pral pale avèk lòt moun yo deyò a, moun lòt nasyon yo. Ok? Si ke mwen pa vini nan depatman sa kote ou ye a pou m ba ou levanjil, Bondye va ban m tò. Si ke m pa pale kreyòl pou konprann, Bondye va ban m tò. Ok? Men pinga w bliye, pwofèt Bondye chwazi yo, n ap bite, men nou p ap tonbe. Menm si nou tonbe, n ap leve kanpe la menm. Se konsa nou ye. Men, gen yon seri de pwofèt, tout tan tèt yo di. Pafwa tèt yo di, men y ap regle zafè Bondye yo. Anvan pou yo resi fè yon bagay Bondye mande yo, se pa de tan l pa pran yo. Ok? Kite ras pwospriyete Adan e Èv la vini jwenn moun Jakòb yo. Vini jwenn moun Izrayèl yo. Come on! Ou kapab fè l! Vini! Apwoche. Vini antoure Jezi. Vini non, vini. Tanpri, fè sa. M pwomèt Bondye. M di Bondye konsa kote mwen voye pawòl li yo, m ap jwenn anpil moun pou li. M ap jwenn anpil moun pou Bondye. Mwen la pou m retire pwason nan gwo bouch Satan an pou l pa manje yo, pou m pran pwason sa yo vin mete nan wayòm Jezi Kris lan. Se sa mwen menm mwen la pou m fè. Mwen la pou m enpeche Satan manje. Paske lè w gade sou latè, ou wè twa ka moun nan wayòm Satan. On ka nan wayòm Bondye an, tout kote w pase, se moun sa yo. Plezi. Sa son plezi ke li ye pou mwen. Bondye beni w. Son plezi ke li ye pou mwen. Se yon manje li ye pou mwen. Se yon nouvèl vi. Lontan se pa konsa m te konn pale. Men kounye a la, m ap li Bib lan, m ap entèprete Bib lan. Pa bliye, kò a lave, fòk ke nanm lan lave. Nanm lan se andedan li ye. Fòk nanm lan batize. Kòman pou nanm lan batize? Se sèlman Sentespri ki kapab fè sa. Se sa k fè ou plonje anba dlo a, lè ke ou sòti anba dlo a, ou vin yon lòt moun. Moun ke w te ye lontan, ou pa moun sa ankò. Si ke ou kontinye viv byen, jan ke Jezi Kris mande pou viv lan. Si ou renmen Jezi Kris, w ap viv jan Jezi Kris mande ou pou viv la. Bondye beni w legliz. Bondye beni w ou menm ki poko pitit Bondye. Ou menm k ap viv selon ou menm, Bondye beni w. Mwen pa kapab fè patipri nan levanjil la, pa genyen sa pyès nan levanjil. M ap ba w menm benediksyon ke m bay legliz lan. Ok Bondye beniw paske se ou menm mwen bezwen w anpil Jezi Kris anvi genyen w nan wayòm li an men poukisa poum bay legliz pi gwo benediksyon ke ou menm non si pou ta bay pi gwo benediksyon bon mwen menm antanke lòm m tap baw pi gwo benediksyon an oh yes paske mwen vle genyen w nan wayòm lan mwen vle w frèm mwen vle w sè mwen ok. Vini. Repantans se misyon sa Bondye ban mwen. Pawòl prèch repantans. Menm jan Jezi Kris te di a Pyè, li pap pral peche pwason ankò, men li pral peche lòm. Pwason an sinifi nanm. Ok? Li pa pral peche pwason ankò, men li pral preche, peche lòm. Men m di preche. Bon, ann di preche. Ann kite l pase konsa. Ok? Ann nou kite l pase konsa. Ebyen, mwen menm, sa m ap fè la? Se nan lemonn ke m te ye. M t ap viv nan fènwa. M te renmen plezi anpil. Te gen moun ki te, bon nou konnen, flannè pase m, bon kite m di flannè, men se pa sa m ta pral di. Men Bondye vle m di yon lòt pawòl. Pa t gen moun ki te flannè pase m. Pa t gen moun ki te jènjan pase m, men kounye a, mwen jènjan nan pale avèk ou menm. Mwen jènjan nan sa. Men jènjan m kounye a. Men mwen. Tou de menm jènjan la. Mwen konnen ki wout Bondye ap fè avè m e mwen genyen l sa k rele rekonesans. Mwen konn ki kote l sòti avè m. Men jènjan m kounye a. Ok? Bondye beni w. 43 minit. Ok? Bondye beni w. Tanpri. Fè yon sèl avèk chanèl yo. Fè yon sèl avè m. Tande sa Bondye di m pou m di w yo. Ou menm ki lite jiska lafen, Jezi Kris di w konsa w ap yon eli. Lè w rive yon eli, kisa l ap fè pou ou? L ap ba ou dwa pou ou manje nan pyebwa lavi a, ki sitiye nan paradi Bondye an. Bondye beni w. Mwen fini avèk Revelasyon 2, vèsè 7. Se pou mwen menm tande sa Lesentespri ap di m pou m di ou. Se pou m tande e se pou m di ou, ou menm ki legliz la. Sa ke Bondye di m pou m di ou. Sa Sentespri di m pou m kapab di ou. Men ou menm kounye a ki tande, ou menm ki lite jiska lafen, se ou menm k ap yon eli. Pawòl yo pa di pou granmesi. Sentespri se yon kado. Trè byento m ap pale avèk nou de kado sa. Bondye beni w. Bondye beni w. Se te pwofèt Robens, yonn k ap pale pou Bondye 100%. Yonn k ap pale pou Bondye san ke li pa vle touche lajan nan men lòm. Yonn k ap pale pou Bondye selon Sentespri. A la pwochèn.